Bom dia, bom dia a todos que acompanham esse vídeo agora. Bonjou a tout ayisyen, tout moun imigran ki gade m nan emisyon sa. Se pou Bondye beni nou tout. Então, nós vamos fazer aqui, eu quero gravar aqui um vídeo exatamente para falar algo muito importante com todos vocês. Nesse domingo nós vamos ter o domingo da entrada no reino de Deus. E há muitas pessoas que não sabem ou têm buscado o batismo com o Espírito Santo e ainda não receberam. Então, eu quero já falar pra você, você que conhece algum imigrante, algum haitiano, envie esse vídeo pra ele, porque nós vamos começar falando agora em crioulo haitiano e daqui a pouco a gente volta continuando falando em português, tá bom? Mas se você puder, envie esse vídeo pra todos os haitianos que você conheça. Mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Non pa m se Christian, non, m se yon pastè, yon pastè, yon pastè evanjelik, yon pastè kretyen. E mwen vle di nou yon bagay trè enpòtan, mezanmi. Yon bagay trè enpòtan, paske Senyè Jezi Kris, li te anseye nou sou yon prensip ki se ekstraòdinè sou lavi tout moun ki deside mete prensip sa a an pratik. Paske gen anpil moun ki yo imigran nan yon peyi diferan, petèt ou gade emisyon sa, ou nan Brezil, petèt ou nan yon lòt peyi, nan Ozetazini, nan Chili, nan Venezuela, nan Sen Domeng. Men, m vle ou reflechi sou yon bagay, paske lè pawòl Bondye a pale sou wayòm Bondye a, wayòm Bondye a, sa vle di nan lang kreyòl, se trè enpòtan paske di peyi kote Bondye wa. Se kòmsi yon peyi, yon wayòm. E moun ki etranje, nou ka konprann tout bagay sa yo nan yon fason ekstraòdinè, nan yon fason pi bon pase yon moun ki pa etranje. Poukisa? Paske nou konnen ke soti nan moman ou gen yon bi, ou gen yon objektif pou ou antre nan yon lòt peyi diferan, ki se pa peyi ki ou te fèt, nòmalman, e si ou vle antre nan yon peyi diferan pou ou abite ladan l vrèman, enkli ou vle vin natiralize, otomatikman, apati moman ki ou genyen, ki ou pran objektif sa a nan tèt ou, otomatikman, ou kòmanse konsantre, fikse je ou, nan sans espirityèl, evidentman, ou kòmanse konsantre e pare tout bagay ki antoure ou pou ou ale nan peyi sa a. Pa vre? Wi oubyen non? Nou menm ki la, pa egzanp, nou menm ki gade m nan emisyon sa, si ou nan peyi Dayiti, men ou vle antre nan Brezil, pa egzanp, pou ou natiralize nan Brezil, ou pa vle senpleman pase nan Brezil trè vit, men ou vle rete nan Brezil, ou vle tounen yon sitwayen brezilyen, kisa w ap fè? Kisa w ap kòmanse fè apre ou deside fè konsa? Ou kòmanse pare tou sa ki antoure ou. Ou ap kòmanse aprann pale pòtigè, ni ki petèt yon ti mo, yon ti fraz, men ou ap kòmanse eseye degaje w. Poukisa? Paske ou te kòmanse genyen yon objektif pou ou antre nan Brezil, oswa nan yon lòt peyi. Oswa moun ki nan Brezil tou, li vle tounen yon sitwayen ayisyen, pa egzanp, l ap fè menm bagay. M pa vle di w ki peyi ki se pi bon, ki peyi ki pa pi bon. Non, men m la pou m ba nou yon egzanp, men sou yon bagay espirityèl. M pale nou sou wayòm Bondye a. Senyè Jezi Kris, li te di konsa nan levanjil Matye, chapit 6, apati vèsè 31, li te di konsa, pa chaje tèt nou ak yon bann keksyon. Pa egzanp, kisa nou pral manje, kisa nou pral bwè, kisa nou pral mete sou nou. Nòmalman, tout moun ki enkyete, ki okipe tèt yo pa rapò tout fraz sa yo, se moun ki toujou yo nan bezwen. Men Jezi te di nan vèsè 33, pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou, chache viv jan Bondye vle la anvan. Lè sa a, Bondye va ba nou tout lòt bagay sa yo tou. Mezanmi, gen anpil moun ki yo renmen anpil ale nan legliz, legliz evanjelik, oswa nan nenpòt lòt denominasyon, oswa nenpòt lòt kote. Men, si nou ale nan yon sèten kote, men si nou ale nan legliz, pa egzanp, sèlman pou nou pran nenpòt benefis, men nou pa vle antre nan wayòm Bondye vrèman tout bon, vizyon nou, lide nou kontinye bouche. Èske w konprann sa m ap di w la, nan moman sa a? Men, kisa fòk nou fè? Ou mèt fè yon konparezon egzak, e ou ap rive nan konpreyansyon ki Bondye vle ou vin genyen. Fòk nou fè jefò. Pa egzanp, lè ou vle, pa egzanp, si ou nan Brezil, si ou ayisyen, ou te kite peyi Dayiti, ou te antre nan Brezil, men ou vle ale nan Ozetazini, pa egzanp, sèlman yon egzanp, m vle pale nou sou wayòm Bondye a, men m ap ba nou yon egzanp fizik pou ou fè yon konparezon e ou konprann nan vrè sans ou sa m vle di ou. Si ou te soti nan, si ou te kite peyi Dayiti, ou nan Brezil, men ou la, ou pa gen entansyon pou ou rete nan Brezil, ou vle antre nan yon lòt peyi, nan Ozetazini, nan Meksik, oswa nan nenpòt lòt peyi, men nan peyi ki ou vle rete, vrèman, ou vle natiralize, se peyi ki ou konsantre. Tou sa ou fè nan lòt peyi, se sèlman pou ou ajoute, pou ede ou, pou ou antre nan peyi ki se objektif, pi gwo objektif pa ou. Kisa sa vle di nan konparezon nan sans espirityèl? Bondye, Senyè Jezi Kris, li vle nou vin mache nan mond sa a, men ak yon objektif sou letènite. Petèt ou va di m konsa, pastè, men kouman m ap panse nan letènite? Paske mwen la nan mond fizik, wi, men ou gen yon nanm. Ou gen yon nanm. E nanm sa a, li swaf pou genyen kontantman. Nou menm ki gade emisyon sa, ou menm ki etranje, nou menm ki konprann lang kreyòl, li toujou reyalize yon vid anndan ou. E ou te deja eseye ranpli vid sa a ak anpil bagay, ak amitye, ak yon peyi diferan. Nou menm te deja ale nan anpil peyi, ou te deja ale, ou te deja pase nan plizyè peyi, e ou kontinye ak yon vid anndan ou. Yon vid ki pa t gen pèsonn, ki pa t gen anyen ki te kapab ranpli èt ou. Ou se yon moun ki toujou nan enkyetid pa rapò manm fanmi ou yo. E tank ou vin eseye ede yo emosyonèlman, ekonomikman, e sa se yon bon bagay, yon bèl bagay. M pa di w ke ou fè erè lè ou fè konsa. Men okenn bagay sa yo pa kapab ranpli ou. Konprann tou sa, ou mèt antre nan nenpòt peyi ou vle, men yon peyi diferan pa kapab rezoud pwoblèm ou genyen anndan ou. Pwoblèm nou genyen anndan nou sèlman Senyè Jezi Kris atravè Sentespri. Paske soti nan moman ki Sentespri posede nou, se nan moman sa a ki wayòm Bondye antre anndan nou. Anvan Adan e Èv tonbe nan tantasyon, nan liv Jenèz di ki anvan Adan e Èv tonbe nan tantasyon, wayòm Bondye se te yon kote ki nou te kapab manyen l, touche l. Men apre Adan e Èv te tonbe nan tantasyon, se te wayòm mond lan ki Satan gen dominasyon sou li, se wayòm mond lan ki te vini sou lemond lè Adan e Èv fenk tonbe nan peche nan jaden Dedenn. E apati moman sa a, tout èt imen an ki te fèt apre yo, deja fèt nan peche. Ou mèt reyalize ke lè nou fenk fèt, premye atitid nou fè apre nou fenk fèt, nou koumanse kriye. Sètadi nou deja fèt nan wayòm mond lan. Pou nou antre nan wayòm Bondye a, fòk nou gen pou resevwa batèm avèk Sentespri. Paske jodi a, wayòm Bondye a, li mete anndan nou. Li mete anndan nou atravè batèm avèk Sentespri. Nou menm ki gade emisyon sa, nou nan soufrans. Ou petèt ou se yon kretyen. Ou se yon kretyen, ou se yon moun ki ou gen tit nan nenpòt legliz denominasyonèl, e menm si sa ou reyalize yon vid anndan ou, ou se yon moun ke ou reyalize ki pa gen pèsonn, ki pa gen anyen nan mond sa a ki te kapab ranpli ou. Paske, vrèman, se sèlman Sentespri, atravè wayòm Bondye a. Lè pawòl Bondye di ke fòk nou antre nan wayòm Bondye, oswa wayòm Bondye antre anndan nou, pawòl Bondye di konsa, se menm bagay. Paske, va rive yon moman nan lavni, nan liv Revelasyon di ke lè Jezi restore tout bagay, wayòm li pral rive nan sans fizik, kòmsi yon kote, yon plas. Men, sejousi, dènyèman, wayòm Bondye se anndan nou atravè batèm avèk Sentespri. Jezi te di konsa tou nan levanjil Jan chapit 3 vèsè 3 tou. Li te di ki moun pa kapab ni wè ni antre nan wayòm Bondye si li potko fèt yon dezyèm fwa. Se menm bagay, se batèm avèk Sentespri. Nou antre nan wayòm Bondye, oswa wayòm Bondye antre anndan nou, se menm bagay. E se sa ki pi konsekan. Gen anpil moun ki yo travay, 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 yo genyen kòb, yo fè yon ti kòb, e menm si sa, yo kontinye ak yon vid anndan yo. Yo mache pasi pala nan toupatou, yo kontinye ak yon vid anndan yo. Paske se sèlman batèm avèk Sentespri ki kapab fè konsa. Amèn. M ap pale an pòtigè pou pale avèk tout moun brezilyen e moun ki etranje ki konprann lang pòtigè tou, dakò? Nan lafen, m ap kontinye nan emisyon sa. Men, pa bliye, nan dimanch sa a, nou gen yon legliz inivèsèl, nou menm ki konprann lang kreyòl, nou gen yon legliz inivèsèl nan Brezil, nan San Paulo. Wi, se sa, se konsa menm. Nou genyen yon legliz inivèsèl ki anonse bon nouvèl nan lang kreyòl. Mwen se brezilyen, men ou te deja reyalize ke mwen degaje m an kreyòl. Nan samdi sa a, n ap genyen yon dimanch, yon sèvis espesyal nan yon kote ke n ap antre nan wayòm Bondye. Se yon dimanch pou nou fè tout moun ki kwè, tout moun ki sensè, yo vin fèt yon dezyèm fwa. Yo mèt fè konsa tou. Paske Bondye pa chache moun ki gen pèfeksyon, enkli pa gen moun ki gen pèfeksyon. Bondye chache moun ki sensè. Moun ki rekonèt ke yo te fè anpil mechanste, moun ki rekonèt ke yo pa merite, men yo kwè, yo vle. Malgre yo reyalize ke yo pa merite. Paske pa gen pwoblèm si ou pa merite, men enplike si ou sensè, si ou vle delivre tèt ou nèt nan men Bondye. Se sa ki pi konsekan. Amèn. Nan yon ti tan m ap tounen ankò pou m pale ak tout moun ayisyen, men kounye la m ap pale an pòtigè. Então, que Deus abençoe vocês. Então, eu quero, o que eu falei para os haitianos, e eu quero falar para todos vocês também que compreendem a língua portuguesa, você que é imigrante, que nos acompanha agora nessa emissão, nessa transmissão, você que é imigrante, que fala português, e todos que compreendem o português. Eu tava falando para eles o seguinte: nós vamos ter nesse domingo o domingo da entrada no reino de Deus. Você sabe que o reino de Deus, ele é o batismo com o Espírito Santo. O reino de Deus, ele está dentro de nós. E quando a gente recebe o batismo com o Espírito Santo, o reino de Deus entra em nós através do batismo com o Espírito Santo. A gente entrar no reino de Deus e o reino de Deus entrar em nós é o mesmo significado, segundo a Bíblia. Mas o que eu quero que você entenda é o seguinte: há muitas pessoas que estão buscando o batismo com o Espírito Santo, buscam, buscam e não o recebem. Por quê? Tem pessoas que até pensam que é o Espírito Santo que não, que é Jesus que não quer batizá-las com o Espírito Santo. Mas não, você precisa entender o seguinte. Vamos fazer uma comparação. E todos os estrangeiros na qual nós, que a gente ajuda eles, é porque a gente faz o trabalho com muitos estrangeiros aqui no Brasil, em São Paulo, e eles entendem isso perfeitamente, porque quando uma pessoa está no seu país de origem, mas a pessoa começa, a pessoa decide mudar para outro país, seja qual ele for, a pessoa decide mudar para outro país, para se tornar cidadão daquele país, a pessoa nem entrou no outro país ainda, mas a pessoa começa a cogitar a ideia, a pessoa começa a traçar o plano e pensa: eu quero entrar em tal país legalmente e eu quero me tornar cidadão daquele país. Se isso é uma decisão firme daquela pessoa, essa decisão não fica só na mente. Isso não é uma coisa que vai ficar apenas no desejo. Automaticamente, e a gente vê isso nos estrangeiros que a gente ajuda aqui no Brasil, estrangeiros de vários países, o que que eles fazem? Eles largam tudo, eles estão no seu país de origem, o país em que eles nasceram, com a cultura deles, com o jeito deles, com a língua deles. Porém, quando eles decidem que vão para outro país, tudo que eles têm, toda a profissão deles, tudo que eles almejavam, tudo que eles tinham naquele país, eles vão usar aquilo para ajudá-los a entrar em outro país. Há pessoas que nem mais investem no que eles têm ali, mas eles pegam o que eles têm, sejam coisas materiais, sejam coisas emocionais, sejam ideias. Eles começam a começar a aprender a língua daquele local. Eles já procuram saber quais são as leis daquele país na qual ele quer entrar. Ou seja, ele já trabalha e há uma preparação antes. Preparação, essa é a palavra. Há uma preparação. Eles não chegam e entram no país do nada, até porque nem conseguem se quiserem entrar legalmente. Há toda uma preparação. A busca do Espírito Santo, ela não começa quando você está lá dentro da igreja para buscar. A busca do Espírito Santo, ela começa quando você acorda. De manhã, você já prioriza a Deus. Você é aquela pessoa que você está meditando na palavra concernente ao reino de Deus, ao batismo com o Espírito Santo. É fácil você entender isso. Você que não é estrangeiro, também é fácil você entender. Se você vai fazer uma prova na escola, ou até mesmo você quer tirar carteira, o que que você faz? Você não chega lá do nada, sem fazer nenhuma aula, sem treinar, sem se preparar antes, e vai fazer o teste, porque você sabe que você vai ser reprovado. Mas há uma preparação. Quem são os que ganham o prêmio numa competição? Foram os que se prepararam mais. Então, ou seja, essa preparação já faz parte da busca. E esses que são sinceros, ainda que não mereçam, esses são os que recebem o batismo com o Espírito Santo. Então, não importa quem você seja, não importa o que você fez, não importa o que você já foi, o que importa é se você mira no reino de Deus e você prioriza o Espírito Santo, o reino de Deus, ou seja, você, ah, mas eu não sei o que que é. Você vai procurar saber na palavra. E isso aí já é uma preparação. E essa preparação é que vai te fazer batizado com o Espírito Santo. Você pode se preparar a partir de hoje. Não espera chegar no domingo para você buscar o Espírito Santo na igreja. Em qualquer universal que você vá nesse domingo. Mas já comece a se preparar a partir de agora. Entregue a sua vida e mergulhe-se na palavra. Mergulhe-se. E o batismo com o Espírito Santo vai ser uma consequência. Que Deus abençoe vocês. Mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, tout moun ayisyen ki te gade m, ki te gade m, ki te tande m nan emisyon sa. Se pou Bondye beni nou tout, m ap tann nou la nan dimanch sa a, 8 è di maten a 6 è, 6 è nan aswè. Dakò? Se pou Bondye beni nou tout. E todos os brasileiros, nós temos os cultos na nossa igreja, na Universal Haitianos, às 8 da manhã a gente faz o culto em crioulo haitiano e às vezes também em francês, quando vai imigrantes nesse horário que falam francês. E às 10 da manhã a gente faz em francês, somente em francês, e também para outros imigrantes que vão nesse horário. E às 18 horas a gente faz em crioulo haitiano e também em português. Que Deus abençoe a todos vocês. Até a próxima.